M ap mande tout ansyen moun yo, menm jan avè m, tout moun ki ameriken yo natiralize ameriken, kòm mwen menm m te fèt isi, m pa t natiralize ameriken, mwen menm m fèt isi. M ap mande pou nou vote pou Trump, pou nou mennen Trump, ok, sou pouvwa a, pou l voye malpwòpte sa yo ale. Bann malpwòpte ki sou TikTok yo, pou yo voye yo ale. Voye yo al manje kaka. Bann jèn timoun ki te dwe al lekòl, ki rete sou TikTok tapote, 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 tapote. Voye kado, voye kado, se pou yo voye vye malpwòpte sa yo ale. M pa ke de ki laj ou gen, menm lè ou te gen 15 an, voye yo ale. Paske yo pa al lekòl, se yon bann moun sòt. Nan bay Biden sa se yon bann moun sòt ki antre, pa gon moun ki eklere ki antre. M ap mande pou tout ansyen moun yo t ap pale mal, kritike yo, m ap mande pou n al vote pou Trump, pou yo voye yo ale. Menm jan Sendomeng pimpe yo nan kamyon an tankou gwo kochon pou yo voye yo al manje kaka, pou yo al raboure labou. Voye yo ale. Men menm se yon sèl bagay m ap di ankò. Lè nou rive Ayiti, se pou n al dòmi atè nan lari, se pou n kanpe pou yo voye 9 kaka k nan pouvwa yo ale, kanpe ansanm avèk lòt yo pou nou fè peyi. Se pa vin la vin fè kaka, vin fè kaka nan tiktak. Nou fout bouke avè nou bann malpwòpte. Nou bouke avè nou, fòk nou ale. Nou mèt joure m jan nou vle, men gen moun ki pou mwen tou. Ou pa ta biliv ki valè moun ki fout vle nou ale. Nou fout bouke avè nou, voye nou ale. Lè w wè yo fout gen food stamp yo, yo gen Medicaid yo, y ap fè gwo nèg. Yo rive nan makèt, yo gen menm 6 kawouch y ap pouse nan mouda yo. Bann visye, bann mandyan. Se pou yo fout voye nou ale. Nou fout bat bouda nou twòp. Yo te ba nou se te pou n te vin travay. Ou konprann sa? Ban m di w, sa m pa konprann, nou te kontan pou nou vini, nou vann tout fout byen nou. Poukisa nou pa t kontan pou nou ale bak? Poukisa nou pa kontan? Bann vèmin, bann rès kiyè, bann sanwont, nou pa gen nen nan figi nou, bann latrin. Se pou yo voye nou ale. Sispann nan tiktak la, tapote, tapote, voye kado, voye kado, voye kado, tapote, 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 voye kado, voye kado, voye kado, woy, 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 pase ze, pase ze, pase farin, pase farin. Anben, lè w rive Ayiti, se ze ou pral manje kaka. Ou pa fout gaspiye ze. M konnen yon bann nèg tou ki antre, yo gentan kouri maye, kouri fè yon bann kaka. E vre, yo pap kenbe nou? Ok. Nou lage bagay la nan tiktak jan nou vle. Bann sanwont. Voye nou ale. M ap mande tout ansyen moun yo, tout ansyen moun yo, lòt mwa m ap tann nou pou n al vote pou Trump. Tout moun ki vote pou Trump yo mete drapo Trump sou nou pou yo konnen se pou Trump nou te vote pou yo voye malpwòpte sa yo ale. Se sa yo pwòp, se joure moun. Yo pa gen lòt bagay ke yo ka fè. Joure moun, griyen mouda yo, vin pran nonm moun, vin pran fanm moun, se sa yo pwòp. Se pou yo fout voye malpwòpte sa yo ale. Mezanmi m pa kapab ankò, m rive nan yon pwen m pa kapab. Menm wè m pa vle wè yo. Se pou yo ale. Se pou yo ale. Se pou yo ale.